Bonjou tout zanmi ayisyen k ap gade emisyon sa, non pa m se Christiano, mwen se yon pastè. E jodi a n ap kontinye nan meditasyon nan levanjil Jan, nan chapit 3, n ap kontinye nan vèsè 14. Pawòl Bondye di konsa, pwòp Senyè Jezi Kris te di konsa, menm jan Moyiz te leve sèpan ki te fèt an bwonz lan byen wo sou yon poto nan mitan dezè a, Konsa tou, yo gen pou yo leve moun Bondye voye nan lachè a byen wo tou. Tout moun ki mete konfyans yo nan li, nan Senyè Jezi, li evidan, li va gen lavi ki p ap janm fini an. Mezanmi, prete atansyon sou sa. Jezi te pale sou yon evènman ki te rive nan Ansyen Testaman an. Nan Ansyen Testaman an, pawòl Bondye di ke lè tout pèp Izrayèl t ap mache nan dezè a, lè yo te kòmanse plenyen kont Bondye, Bondye te pèmèt anpil sèpan vini nan dezè a epi te mòde yo, konprann sou sa. E anpil moun, e anpil pèp, moun sou pèp Izrayèl, yo te tonbe atè, yo te mouri. Poutèt venen, poutèt pwazon, poutèt pwazon nan dezè a, pwazon sèpan nan dezè a ki te mòde yo. Pawòl Bondye di ki tout pèp, tout moun ki vivan nan epòk sa a, yo te kòmanse kriye devan prezans Bondye, yo te kòmanse repanti, yo te ale jouk Moyiz, e te mande Moyiz pale ak Bondye pou Bondye voye delivrans pou yo. E pawòl Bondye di, ki Moyiz te pale ak Bondye, Bondye te di, fè yon sèpan, yon bagay, fè yon sèpan, paske se sèpan ki te mòde yo, lè sa a, kreye yon, kòmsi yon moniman, tankou yon sèpan, tout moun ki repanti vrèman, yo va wè pou sèpan, e lè yo wè sèpan, yo va sonje ki yo te fè peche kont mwen. Men si yo repanti, yo va wè pou sèpan, e yo va resevwa gerizon. Sèpan pa gen dwa touche sou yo. Li evidan ke apre yon tan, sa se listwa pèp Izrayèl, anpil moun te konprann erè evènman konsa. Pwòp pèp Izrayèl. Pawòl Bondye di ke nan lavni, apre evènman konsa, apre tout pèp Izrayèl te soti nan dezè, yo te antre sou latè pwomiz, e apre yon tan, yo te kòmanse fè sèpan kòm idolatri, e se pa kòrèk. Men sans ki gen konsa, sans ki gen sa a, se sa menm ki Jezi te di, nan vèsè 14. Menm jan Moyiz te leve sèpan ki te fèt ak an bwonz lan byen wo sou yon poto nan mitan dezè a, konsa tou yo gen pou yo leve moun Bondye voye nan lachè wo tou. Jezi t ap vle di konsa, t ap vle di konsa, pèp Izrayèl, nan epòk sa a, Jezi t ap di yo, paske yo tout konnen listwa sèpan ki pèp Izrayèl te pase nan dezè. Jezi t ap vle di yo konsa, nan menm jan ou konnen listwa ki tout pèp Izrayèl t ap mouri nan dezè, yo te plenyen ak Bondye, yo te mande Bondye, yo te mande Bondye fè pitye pou nou, oswa pou yo. E Moyiz te kenbe bwonz lan, e li te kreye yon sèpan pou fè yo sonje peche yo te komèt, pou yo vin repanti devan prezans Bondye vivan. E tout moun ki te repanti nan epòk sa a, yo te resevwa delivrans. Jezi t ap vle di konsa, nou menm, pèp Izrayèl, nou menm ap mennen m nan men Anpi Women pou yo krisifye m, men lè yo leve m sou kwa, nou va genyen opòtinite lè nou wè m, lè nou kwè sou sakrifis mwen te fè nan plas nou, lè ou mete konfyans ou nan mwen, Jezi t ap vle di konsa, nou va resevwa lavi ki p ap janm fini. Se pa senpleman yon delivrans sou kèk maladi, senpleman. Konsa tou, se sa tou, men sitou lavi ki p ap janm fini an. Èske w konprann sa m ap di w la, mezanmi? Men pa bliye, pèp Izrayèl te fè yon bagay erè nan tan lontan, paske yo te kenbe yon sèpan pou yo fè idolatri. Jezi pa t anseye ke fòk nou adore sèpan. Non, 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 se pa konsa. Te genyen yon sans espesifikman, sèlman nan evènman nan dezè konsa. Se Jezi, fòk ou mete konfyans ou nan Jezi. Gen anpil moun k ap itilize sèpan sejousi. M ap di nou sèpan, se sèlman yon egzanp. Pa egzanp, nan yon langaj espirityèl, lè ou vle ale jouk Bondye vivan kreye syèl ak latè, atravè kèk fo dye, kèk bondye etranj, se yon kalite sèpan, sejousi. Konprann tou sa? Men petèt w ap di m, pastè, mwen pa fè idolatri, mwen pa sèvi fo dye. Men si w ap mete kèk lòt bagay, enkli tèt ou menm, anlè Bondye, w ap fè tèt ou kòm yon sèpan. Èske w konprann sa m ap di w la? Sa se yon, nan sans espirityèl, se sa. Kèk lòt bagay n ap mete anlè Jezi, n ap pase kèk tèl bagay konsa, kòm yon sèpan. Se Jezi ki va geri w. Èske w konprann sa m ap di w la? Pèp Izrayèl te kenbe sèpan pou fè mechanste nan tan lontan epi tou fè idolatri. Bondye te itilize bagay konsa nan tan lontan pou yon direksyon espesifikman sèlman nan epòk ki te pase. Men yo pa t konprann. Gen anpil moun ki kenbe kèk tèks biblik, yo ap vle mete l nan pratik nan yon fason ki pa gen sans. E otomatikman, yo ap inyore laverite. Mwen vle ba nou yon egzanp. Mwen vle ba nou yon egzanp. Nan Ansyen Testaman an, tout pèp Izrayèl epi tout lòt moun ki vle rive jouk Bondye vivan anvan Jezi te vini sou latè nan lachè, yo te bezwen sakrifye bèt. Poukisa? Paske bèt se te yon reprezantasyon Jezi ki ta vini nan lavni nan epòk yo. Men apre Jezi te vini, Jezi se ti mouton ki ranplase nou sou kwa, sou bwa Kalvè. E se atravè Jezi ki nou kapab gen lavi, epi tou lavi ki pap janm fini. Lavi sou latè, sa vle di sante, benediksyon, men sitou lavi ki pap janm fini an. Èske w konprann sa m ap di w la? Men ki sa Satan ap fè sejousi? Satan ap twonpe anpil moun. Yo ap fè anpil moun sejousi apre Jezi deja ranplase nou. Satan ap enfliyanse anpil moun sakrifye bèt pou yo rive jouk Bondye atravè kèk lòt bèt, kèk lòt fason, sof Jezi. Sa se idolatri. Sa vle di, yon bagay ki Bondye te mande yo, tout moun ki sèvi yo nan tan lontan fè nan tan lontan ki pa gen sans sejousi. Èske w ap konprann? Se menm jan sèpan. Kèk moun ki fè sejousi sakrifis bèt pou genyen benediksyon, pou genyen kèk avantaj, pou fo dye, pou bondye etranj, pou kèk lòt bagay, yo ap meprize Jezi, yo ap fè tankou pèp Izrayèl ap fè ak sèpan apre Jezi te vin sou latè. Se poutèt sa, mezanmi, fè atansyon, fòk ou evalye si ou ap eseye ale jouk Bondye atravè yon sèpan, nan yon langaj espirityèl, m ap di nou. Se sèlman Jezi, Jezi se sèl chemen. Nan tèks biblik orijinal, nan tèks nan lang lagrèk, nan lang grèk, gen sans konsa, Jezi se sèl chemen. Jezi se sèl laverite. Jezi se sèl lavi. Sa vle di ke fòk nou ba li tout chemen nou, fòk nou lage chemen nou, nou koumanse swiv li nan chemen l, nan chemen Jezi. Jezi se sèl laverite. Sa vle di ke fòk nou kenbe laverite pa nou, e nou mete nan pye Jezi pou laverite l posede nou, ki Sentespri. Laverite Jezi se Sentespri. E li se sèl lavi. Sa vle di ke fòk nou kenbe tout lavi nou, e mete nan pye Jezi. Si nou pa fè konsa, si yon moun potko fè konsa, tèl moun ki potko fè konsa, potko fè yon eksperyans ak Jezi vrèman. Reflechi sou tout bagay sa yo, mezanmi. Jezi se pa relijyon. Li se pa relijyon, li se lavi, li se chemen, li se sèl chemen, li se sèl laverite, li se sèl lavi. Konprann? Pa bliye sou sa. Se pou Bondye beni nou tout. À la prochaine.